Ou di w bo avèk zile a. Sèl repwòch m ap fè, m renmen talan Annie, m respekte Annie. E Roody Roodboy se afè pa m tou, tout moun konn sa. But, m twouve vwa Annie pa ale a mizik la. Sèl bagay. M pa konnen si te ka fè yon bagay pou l mye travay li, paske ou gen dwa gen anpil talan, paske vwa Annie vrèman strong, Annie gen yon vwa ki vrèman fò. E ki vin fè ke li vwa l pa ale a tout mizik. Mwen menm m pa wè Annie ki pral sou yon mizik afrobeats oubyen sou, li gen dwa, chak moun gen talan pa yo, li gen dwa toujou vle eksplore l. Men si nou te nan yon endistri kote ke atis yo siyen pa de labèl, yo t ap dirije w, yo t ap di w men ki wout pou fè. Sètadi ke yo t ap di w, ou t ap gen de moun ki pou kotche w, ki pou di w men ki mizik ki ale avè w, men ki mizik ki pa.